Bonswa, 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 m salye tout moun, tout kote nou ye. E jodi a se yon plezi pou ke nou pale nou egzakteman de kòman ke nou menm nou kapab navige sou platfòm Ayidemi an, ki se Haitian Academy. Donk, ou menm ki fèk monte, objektif Ayidemi se ede ou menm pale lang. Ou ka aprann pale anglè, fransè, espanyòl sou platfòm sa. Donk, jodi a, m pral montre ou, ou menm ki gen telefòn nan men w, kòman ke ou kapab itilize telefòn nan pou monte sou platfòm nan pou swiv kou yo nòmalman. Si w etidyan, pran san w pou tande kòman nou pral fè sa. Ok? Pran san w kòman nou pral fè sa. Donk, dabò nou prale, m panse tout moun gen yon motè de rechèch, paske m gen Google, m pral chèche pou nou wè. Ok, m gen, m ouvè Chrome. Pa egzanp la, m gen Chrome. Mwen, m pral montre nou. Ok, mwen klike sou Chrome nan, m montre nou, sa se Chrome nan. Èske tout moun wè Chrome nan? Ok, si w pa gen, ou ka chache yon lòt. M ouvè Chrome nan, m klike sou li. M ap tann li. Kounye a, nan espas ki anlè a, la m ka ekri Ayidemi an, jan m toujou di l. M ka ekri Ayidemi sou Google. M ka ekri ayidemi.org, epi l monte, l ap ban enfòmasyon sou li, epi li di men enfòmasyon sou Ayidemi an. E li di men sit la. M ka klike sou sa a, e li voye m dirèkteman sou sit la. Ok? Oubyen m pa t bezwen fè sa. Pandan m te sou Google a, m pral montre nou ankò. Pandan m te sou Google a, trè senp, ou pa bezwen tann moun voye yon link ba ou. Donk, ou ale sou Google a ankò. Ok, nou mèt swiv avèk mwen. Kòman pou n fè li? Pa egzanp, m te deja sou paj sa. Anlè a la nan espas la, paske pandan m sou Google, m al sou motè de rechèch la, e m ekri Ayidemi. I, ok, ayidemi.org. Li tou monte paske m deja gen sou telefòn mwen an. E m klike sou Go, ale. Ok, kounye a la, menm sa ou te wè talè a, se menm pwosesis la. Ok, m wè li monte. Donk, si n ap gade, nou ka desann, nou wè gen 2 bouton, gen youn ki se Browse Courses, gen youn ki se Get Started. Ok, li ba w enfòmasyon sou klas yo, ok. Li ba w tout enfòmasyon, w ap gade. Sa se kou. Ok, sa se kou yo. W ap gade, ou fè l konsa, ou slide, w ap wè tout enfòmasyon sou klas la. Kesyon, w ap gade, w ap gade, ou monte, sa se pòs yo. Ok, donk, an nou gade anlè. Nou ka klike sou Get Started la, oubyen nou pral fè 2 bagay. Ann fè yon teste Get Started la. Get Started la, si w ap fèk kòmanse, ou ta renmen pran klas la, ou klike sou Get Started. Lè m klike sou Get Started, li ban mwen paj la e kou a monte, e aprann pale anglè soti A pou rive nan Z. Ok, m monte, m wè silabis yo. E m ap gade silabis la la, e m wè inite yo, m wè leson yo. A kondisyon ke fò n konn sa a. Lè nou monte sou sit la, lè nou monte sou sit la, donk, n ap wè ke leson ki avan yo, yo pa tcheke, yo pa gen yon kadna, yo pa gen yon kle ladan, se paske yo free, ou ka gade yo. E si w renmen fason m fè kou a, w ap enterese, ou ka pran klas la. Lè w ap gade nan dezyèm inite oubyen lòt inite ki vin anba yo, ou ouvri yo. Lè w ouvri l, w ap wè tout leson. Ok, w ap wè tout leson ke genyen e konbyen minit ke leson. Pa egzanp la a, si n ap swiv byen avè m, si n ap swiv byen avè m, pa egzanp la nan leson 1 an, yo di m men konbyen minit, men konbyen minit egzakteman leson sa li dire. Ok? Se yon bagay ki trè senp. Donk nou minimize l. Ok? Nou minimize sa a. Epi nou monte. Si nou desann nèt, dizon, si nou desann nèt, nou pral wè yon bagay. Wè la a, yo di, men konbyen kòb klas la ye. Se 198 dola, men, paske ou wè l 99 dola pwen 99, paske la, nou gen yon discount pandan pale avè w la la. Men klas la se 198 dola, ou menm ki enterese, pa kite discount la fini, men toujou monte pou wè èske gen discount. Si w klike sou Add to Cart, ok, w ap tann byen. Wè lè w klike sou Add to Cart, gen yon ti panye ki monte. Pandan l ap woule, l ap chèche pou l ajoute nan cart la, epi w ap wè gen yon 1 ki pral monte anlè a la talè. Lè w klike sou Add to Cart, si byen, m ap ajoute l ankò. Pou n ka wè byen. Men 1 an monte anlè. Menm si w pa wè anyen nan sa, men anlè a, ti 1 ki monte nan panye a. M klike sou panye a. Gon paj ki monte. Swiv byen, wè li. Paj sa a monte, li di m ke m pa ka ajoute 2 kou, donk si te gen kou sa m pa ka ajoute l ankò, men, e m ka view cart la. Ok, m ka view cart la, oubyen m ka gade panye a, oubyen m klike sou check out. An nou ta di ke m ap klike sou checkout, sa vle di m pral peye kou a. M pral peye kou a pa kat de kredi, oubyen m peye l pa PayPal. Ok. Lè m klike sou checkout, men kote l voye m, mezanmi. Ok, met sa la. Men kote l voye m, ou wè logo, li ba w enfòmasyon, li ba w customer information. La, li ba w enfòmasyon kote pou mete yon email. E se email sa w ap mete a, ou asire w ke email la li bon. Y ap voye enfòmasyon ba ou sou email sa a pou konfime ke l ap tou gen yon username ladan l, e l ap tou gen yon password ladan l. Tou konn sa. E lè ou pral konekte, lè ou pral login, se enfòmasyon ke ou resevwa sou email la, se li menm pou mete. Konsa tou, lè ke ou fin pran, donk, fòk ou byen enbi de email ke yo ba ou a, si ou pa ka kenbe l nan tèt ou, ou kapab reset e password la. Ok. E customer information, n ap pale de password, dizon. Customer information, ou mete enfòmasyon yo, ou mete non w, ok? Tout sa ki gen star yo, ou dwe ranpli yo. Si w pa ranpli yo, ou p ap ka peye. Mete non w, ou mete state ou, ok? Ou mete state, eta, pa egzanp la, m montre nou byen, la se state, la se street, la se city, vil, sa se state lan, ok, ok, lè n ap gade anlè, n ap fè yon ti moute anlè, la se zip code, ok, zip code, m montre nou li konsa, espas sa se zip code, sa se telefòn, ou ka mete si toutfwa gon bagay, nou ka pale avèk ou, ok, pou n ka kontakte ou nòmalman. Enfòmasyon esansyèl, ou wè additional information, adisyonèl, ou wè la, ou mete. E men pèman an, la se la pati ki pi enpòtan. Swiv byen, se pati ki pi enpòtan an. Donk, ou ale klike sou sa a, nan espas sa a la, ou wè a la, ou wè senbòl 4 la, se kote pou mete nimewo kat de kredi a. E isi, ou wè l make M, li make Y, sa vle di kisa? M nan se mwa, month, epi Y la se ane ki se year. W ap gade nan kat la, w ap mete mwa ke w wè nan kat la, w ap mete ane a, si toutfwa w poko alèz ak kat la. Epi la, se sa k pi enpòtan ki rele CVC. CVC a, se 3 nimewo ke ou wè nan do kat la. Ok? E bon, ou ka wè l devan, pa depan, men majorite fwa se, m panse se nan do li ye. Ok. E ou antre li la, apre sa ou tcheke sa, si toutfwa ou bezwen resevwa koupon, donk sa a li opsyonèl, ou monte, la ou tcheke l si toutfwa ke ou asepte, ou klike sou li, apre sa ou plase kòmand la. Se trè senp. Trè senp. Ok? Ann ta di ke kounye a la, n ap fè bak nou menm, nou pral fè yon bak, paske n ap di, nou prale, aye lè w ap peye kou a konsa, nou pral fè l yon lòt fason avèk nou. Ok? M fè bak. M fè bak, ok. Lè m fè bak kounye a la, pa bliye m toujou gen nan kat la, m poko retire l. E n ap gade anlè a, ok? Si n ap gade anlè a la, ok, ban m montre nou byen, paske m pa vle pou pyès moun di ke yo pa konprann oubyen yo pa wè sa k ap fèt la. Ok, ban m montre nou la. Wè kat la toujou parèt, sa vle di m deja ajoute l nan panye a. Alò, ban m montre nou kòman pou n retire l, si toutfwa ke nou ta bezwen retire l. W ap klike sou ti bout sa k make remove la. Ok, sou remove, w ap tann li sòti, ou p ap wè l ankò. Ok, baw, se trè senp, epi w fèmen paj la, ou p ap wè l ankò. Ann ale la, ou k ap parèt anba la, donk si n ap gade byen, se moun ki peye klas la anba la, w ap gade la. Se etidyan ki peye klas la, ki vle pran klas la online. Ok? La, n ap gade byen, men sa m ap montre nou an, pou nou ke nou konn kòman pou n fè l. N ale la, wè ti, sa se logo a. Sa se logo a, sa Haitian Academy an. Sa a li menm se menu an. Donk nan telefòn nan ou wè l konsa, men nan òdinatè a ou wè l parèt anlè, tout menu an parèt anlè. Ok. Ann ta di ke m bezwen login, si m gentan peye kou a, oubyen m bezwen peye kou a, yon lòt fason. M ka sèlman klike sou sa a. Lè m klike sou li, m wè gen plizyè bagay. M wè gen Home, Courses, li ka chanje ak yon ti tan. Youn ka vin avan, ka gen bagay ki ajoute. Genyen Shop, genyen Blog, genyen Contact, genyen My Account. Nou pral pale de My Account la aprè. Men Courses la, e Shop la, donk Courses la se la w ap wè tout kou yo. Ou ka al verifye tout kou ki disponib yo nan Courses. Ann gade pou n wè. Wè li? Courses, l ap ba w enfòmasyon, ok. Donk, w ap gade, tann paj la fin load, y ap monte, wè, l ap di w men kou sa a, se aprann pale anglè soti de A pou rive nan Z, se kou sa a la ou menm ki pral fèk kòmanse, ou dwe klike, se li menm pou pran, ok? Se li menm pou pran. Sa, enfòmasyon, donk sa se lòt kou ki pral genyen, ok, enfòmasyon sou mwen menm. Ok. Tann paj la, fin tann paj la fin load. Ok, sa m t ap di nou an, guys. Ok, sa li mennen. Ok, sa se kou yo. Wi, si toutfwa w ap gade, w ap wè la a, wè, ou ka peze ti bouton sa a. Ok, w ap wè, wè, ou peze l ankò, ap gen lòt kou k ap parèt. Ou pwononsyasyon, tou sa, e sa w ke ou renmen an, kòm sa ou poko fin disponib, m panse aprè yon ti tan ou menm w ap gade videyo a aprè kèk mwa w ap wè sa ou disponib. E nou monte, n ale, nou klike sou ti flèch sa, e sou meni an. Nou prale, sa ki enterese nou la, se sa ki enterese nou. Ann swiv byen. Sa ki plis enterese nou la, se shop la. Nou pral ajoute l nan kat la. Ok, nou klike sou shop la. Nou klike shop la, shop la parèt. Ok, l ap di m men kantite pwodui ke nou gen sou shop la. Donk, dè ke w achte yon pwodui, sa vle di w achte yon kou sou shop la, ou tou gen aksè a kou a. Pa egzanp, men kou a, ou pral pran an, li di w ke kou a se 198 dola, men li gen yon rabè 99 dola, w ap sèlman peye 99.99. Ann ta di ou enterese a kou sa a, w ap klike sou li. Ok. Mwen klike sou li. Lè m klike sou li, w ap wè l parèt konsa. Li ouvri. Ok, li ouvri. Sa se foto a k ap parèt la konsa, ok, li monte. Apre sa, m pral anba. La, li di pou m add to cart. Se prèske menm bagay la. Menm kepi sa w bezwen, w ap jwenn yo. Ou klike sou add to cart. Swiv byen, wi. Wè la, li tou monte. Sa k te monte talè a, li monte ankò. Swiv byen sa k pral fèt la, la, ki diferans ki genyen lè w add li isi a avèk lè w add li nan kou a dirèk. Pa egzanp la, m gentan add li to cart. Ok, m gentan add li to cart. M ap re add li ankò pou ke m ka wè l byen, paske m gentan m pa wè l talè, ok. M pral wè, tann byen pou wè. Ok, li monte kounya, kan li monte kounya m klike sou li. Kounya, kan m klike sou li, m fè menm ti bagay la. Swiv, swiv byen, wi. Swiv byen, m fè menm ti bagay la. W ap wè la, ok, li ban mwen la, ok. Poukisa w pa wè, gen yon enfòmasyon m te bay nan lòt la, ou pa wè l ke si gen yon rabè pou klike sou li, se paske mwen tou bay rabè a, ou pa wè 196 dola a, m tou bay rabè a, ou sèlman klike, ou pa wè l. M panse w ap konprann si w gade premye videyo ke m te fè, lè w ap fè sou òdinatè a. Donk, se menm bagay m te di talè a la, se menm w ap rantre, m pa bezwen repete yo ankò, paske n ap gaspiye twòp tan. Ok? N ap gaspiye twòp tan. Donk, m panse se klè. Donk, m prale montre nou kounye a kòman si toutfwa nou menm, ban m tounen sou home nan. M ap tounen sou home nan, m ka ale nan sa la, e m ekri, e m retire sa yo. Pa egzanp, ou retire sa, ou al sou sa dirèk. Org, sorry, se Udemy. Ok, Udemy. Ok, ou al sou li la, ou wè Udemy an. Kounye a, sa nou pral fè la? Swiv byen sa m pral fè a. Ann ta pran egzanp yon etidyan ki ta renmen swiv kou a. Swiv byen, avan ke m monte sou telefòn nan, m pral eseye add tankou yon etidyan ki ta renmen pran klas la. Ki ta renmen pran klas la. Se trè senp, m pral montre nou kòman pou n fè sa. Gade byen wi, m pral montre nou, lè ke w monte nan klas la, kòman sa pral ye. Kòm yon etidyan. E te pasyante kèk segond pou m di nou kòman sa pral ye si ou menm ou ta renmen pran klas la. Lè w fin peye, se trè senp, ou klike sou ikon sa a. Ok, ou klike sou ikon sa a, ou klike sou My Account. Ok, My Account, se li menm ki pral ba w tout detay yo. Mennen. Si n ap gade la a, n ap wè l make Sign In. Lè w di sign in nan kat la, piske m te ajoute pwodui a nan kat la, li toujou nan kat la. M ap antre enfòmasyon la, sa vle di sign in nan, se lè m gentan peye kou a, yo gentan voye email ban mwen, ok? Yo gentan voye, ok, m pral montre nou yon bagay ki trè senp. An nou eseye enskri. Menm si m pa peye kou a, m ap enskri apre, si m vle m a peye. M a peye a, m montre w kòman pou peye apre. Kòm nou gentan konn kòman pou peye, men ann gade kòman pou enskri dizon. M klike, wè la, lè m klike sou My Account la, li ban m sa, paj sign in nan monte. Sa k pi enterese m, sign in nan, fò w konnen se pou konekte. Si w poko gen kont, ou poko ka konekte. Men si m bezwen kreye yon kont, men si m peye kou a, m ap tou gen yon kont wi, ki otomatikman kreye pou mwen wi, nan email mwen. Men si m pako peye kou a, m bezwen kreye yon kont, kisa m ap fè? M ap sign up. Ok, lè m klike sou sign up la, n ap gade anlè a se register ki monte. Sa vle di anrejistre. Tout moun wè sa m ap di a. Se anrejistre. Si toutfwa m gen yon kont, m ap klike sou sign in nan pou m sèlman log e konekte. Men li di kounye a pou m mete yon username. Se non sa m ap bezwen pou ke m ka konekte. M ap bezwen 2 enfòmasyon. Fòk mwen asire m ke username ke m pral mete a, fò m pa bliye l, e email m ap mete a, y ap voye enfòmasyon sou li pou mwen. Ann ale. M pral register. Ok? M mete yon non, pa egzanp, m mete Aidemi 2, pa egzanp, m rele l konsa. Epi, nan email la, m ta pran yon email, m ap mete yon email la, ok, m mete yon email konsa, ok. Mete yon email, mete yon email, mete yon username. M p ap bliye ni username nan, men a kondisyon ke fòk mwen mete l nan miniskil. Ok, m ap mete l nan miniskil. Swiv byen sa m ap fè a pou ke nou ka fè l menm jan avèk mwen. M rele l Aidemi 2, epi m met email, yo pral voye kòd la pou mwen ak se shopedeasy@gmail.com oubyen .com. M monte, m ap monte, epi m di m bezwen ke nou ajoute m nan lis la pou ke m jwenn rabè oubyen m jwenn enfòmasyon de Aidemi. M di register. Swiv byen, m klike sou register. M klike sou register e nou pral gade kisa k pral fèt. Ann swiv. Baw! Donk la, otomatikman, mwen fin klike sou register, yo tou ban m aksè a kont la. Tande byen wi, m tou gen aksè. Men konnen ke, pandan m gen aksè a, ou pa gen pyès password, men se sou email ou a pral gade password la, men username nan yo di hello Aidemi 2. Yo te ka di hello Duquesne, si se Duquesne m te rele username nan. Yo te ka di m hello Jack, si se Jack ke m te mete nan username nan. Ok? Si se Jack ke m te mete nan username nan. Donk, gen moun k ap rele mwen, m gentan voye l ale pou ke m ka kontinye avèk. Ok. La, nou gen aksè a tout bagay. Sa m pral fè? Oh, wow! Rete pasyante, m ap eseye voye moun nan ale ankò, epi pou ke m ka kontinye. Ok. Now, m konekte. M ap dekonekte. M dekonekte, pou m dekonekte, m sèlman klike sou log out. Men depi m konnen m dekonekte, m poko ka konekte ankò, fòk mwen gen aksè a email la. Avan m dekonekte, minimize paj sa a. Ok? Epi, m prale sou email la. M klike sou Gmail mwen. Sa depan de kot Gmail ou ye. Email ke m te mete a, m pral gade kòd yo voye sou li pou mwen. Ok? M pral gade, m ap tann li monte. Li di monte. Ok? M ap refresh paj la. M pran m drage. M drage, m ap gade pou m wè ki mesaj yo voye ban mwen pou ke m ka kreye kont la. Kont la m sot kreye a, pou yo ban m enfòmasyon sou li. Gade byen sa m ap di a. Ok. N ap swiv, rete swiv, pou n tann ke mesaj la monte. An nou gade sou ti flèch sa a. Ok, m klike sou sa a. M ap verifye pou mwen nan primary, pou m wè èske mesaj, ok, mesaj la monte. Li monte, li di Duquesne Joseph, epi li di m, confirmez votre, ok, an anglè li ye, confirm your subscription. M klike sou li. Sa a, premye email ou jwenn avan an, se pou konfime ke ou resevwa mesaj yo. Ann klike sou li. Lè m klike sou li, li voye ouvri yon motè de rechèch pou mwen. Swiv byen sa k pral fèt la. Ou mèt swiv. Swiv. M bezwen byen konprann sa k ap fèt la. Wè la l di, m enskri, m enskri, yo ajoute, ok? Kounye a la, piske m enskri, ann fè back. N ap tounen kounye a nan email la ankò. Paske nou gentan verifye premye email la. M klike sou email la. Ok, nou prale kounye a la. Nou prale kounye a la sou, ok, m ap verifye. M ap verifye. Ok, tout bagay ap mache. Ok, tout bagay ap byen mache la. Ok. La, m fè back, m klike sou ti flèch sa a. Lè w sou email la, si toutfwa ou poko gen, nou konnen gen moun ki poko okipe a 3000. Ou konprann? Alò, m klike sou ti flèch sa a, pou m montre nou, men ti flèch la. Ok, ou wè sa a? M klike sou li. M pral klike sou li pou m ka fè back. M klike sou li, m fè back. Ok, kounye a m prale nan mesaj ki make Duquesne Joseph la. Duquesne Joseph la, e ki make Your Haitian Academy Account. M klike sou li. Donk, si moun nan pa t wè l, ban m montre nou ankò. Men ni, men ni, ban m montre nou. Mezanmi, m pran san mwen, mwen pran san mwen. M pa nan prese avè pyès moun, men ni. Men kòman m fè afè mwen menm, m fè afè m pwofesyonèl, ok. M fè back, se sou email sa m ap klike. M klike sou li. Li di, men ni, tande byen. Li di, be limitless to the world with languages. Epi, li di, hi, Aidemi 2. Kont ou a kreye, ok, username ou a se Aidemi 2. Pinga m bliye. Si m toutfwa m ta bliye l, m sèlman vin nan email la pou m raple m username nan. Li di m ka gen aksè avèk kont mwen an, ok, e pou m gade order m nan. Tande byen wi. M gade order m nan. M poko fè order a vre. Li di pou m chanje password la. Change your password and more apps. Donk, m ap klike sou sa a. Gade, m montre nou, m montre nou, mezanmi, m montre nou. La, m ap klike sou li pou m gen aksè a account lan. Men sa k pi enpòtan pou mwen. Men ni, mezanmi. Men ni. Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Sa a se password la. M ap montre nou konsa pito. Pou nou ka wè sa m ap fè a, men ni. Sa se password la. Ok, sa se password la. M retire l. Kounye a, sa m pral fè, m ap kopye password sa a paske m p ap konnen l mwen menm. M kopye l. M peze dwèt mwen sou li. Si sou telefòn nan m ye. Epi, m klike sou kopye. Menm si w wè l, ou p ap gen aksè avè l ankò paske m pral retire l. Yon demonstrasyon n ap fè. Kounye a la, m ka sèlman klike sou My Account la, m klike sou li, l ap voye m sou sit la dirèk. Ann swiv. L ap voye m sou sit la dirèk. Gade byen sa k ap fèt la la. Gade byen. Ok, li di Aidemi my account. E li tou di m pou m konekte. Ok, pou m konekte, pa bliye m te di l rele Aidemi. M te rele l Aidemi. Ok, Aidemi. Aidemi. Swiv byen wi, sa k ap fèt la la. Ok, si w wè sa monte, swiv byen, m ap fè yon ti bak pou m montre nou sa k pase a. Ok, sa fò l retire l, pou klike sou ti kwa sa a. E lè w ap kontakte nou, klike sou ti bouton sa a, wè li. Mesaj la monte. Swiv byen, ou klike sou sa a. Ok, wè li, l ap monte, l ap mande èd. M poko bezwen sa. Nou ale nan, nou mete Aidemi an. Ou fèmen sa a, ou pa wè l. Ay, se la m mède ou retire l. Aprè, ou poko bezwen gade l. Aidemi e 2. M te ekri Aidemi an avèk lèt majiskil. E miniskil, dizon. Ok, m ap fè l jan l te ye a. M pran san m pou m fè l. Ok, m monte. Mwen monte. La, m pral met kòd la. Èske m konn kòd la? Non, m pa konnen l. M peze dwèt mwen nan espas la. Ok? Epi, m klike sou paste. Ebyen, kòd la tou monte. Si n ap verifye kòd la la, men ni kòd li antre a, men ni. Si toutfwa, se kòd sa m ap toujou itilize, m ka klike sou Remember Me. Sa vle di l ap tou, lè m ap konekte, menm jan w wè lòt non ou t ap monte talè a, tout kòd yo, lè m ap konekte, m p ap gen pwoblèm pou m konekte, paske m ap sèlman klike sou li, l ap monte, l ap tou monte ban mwen. M poko bezwen paske m pral montre w kòman pou chanje l. M klike sou sign in. W ap swiv byen? Gade byen. M klike sou sign in. M ap tann. Baw! Pandan m klike sou sign in, li di ke m konekte. Men mwen lan pa la vòla, m pa konn kòd la. M te wè l sèt, men m pa konnen tout bagay sa yo. Kounye a li di m, èske m vle save li, save password? Motè de rechèch mwen an wi. M di m poko ap, ok, m poko ap save li mwen menm. Paske se pa m nan pou m mete pou m save li. M di never, m poko ap save li. Kounye a la, si n ap gade, si n ap gade la a, w ap wè la a, wè li tou nan 4 la, wè 4 la toujou monte, li di fòk m al nan 4 la pou m al peye kou a bay. Paske m poko gen aksè pou mwen gade kou yo. Si, wè la gen 2, gen 2 ti bouton, m pral montre nou la. Gen yonn, gen yon bouton sa a, pa egzanp sa a, wè li, epi gen yonn konsa, gen 2. 2 premye ki anlè a, Sa a, swiv byen wi. Tankou sa a la a n ap gade a la, meni sa a. Sa a li menm, se meni jeneral la, kote m te wè la. Men sa a tou, sa a tou, ah, ok, dezole guys, talè. Sa a tou, tann mwen, tann mwen, m ap montre nou sa m ap fè a. Sa a tou, ok, sa a li menm, se li k pral pi enpòtan pou mwen. M pral gade, m pral montre nou. M ap sèvi ak dezyèm ki anba a. M klike sou li. Lè m klike sou li, li ban mwen dashboard, li ban mwen my profile, li ban mwen enroll courses, li ban mwen wishlist, reviews, li ban mwen anpil bagay. Si toutfwa m achte kou a, m ap gade nan orders, n ap wè l nan orders. Ok, si m achte kou a, m ap wè l nan orders. M ap wè enfòmasyon m te mete, tout bagay nèt. Si gen koupon, m ap wè l nan koupon. Adrès m te mete a, m ap wè l la. Metòd m itilize pou m te peye kou a, m ap wè l la. Enfòmasyon sou kont la, ki se my account, m ap wè l la. Èske nou wè? Men, sa pou n konnen tou, menm kont la, m kapab edite. Pa egzanp, si m ap gade la nan edite, men ni, edit profile, si m ap edite pwofil mwen an, gen enfòmasyon m pral mete pou m mete, pa egzanp, ann ale, m montre nou nan sa a. M klike sou edit profile, edite, pou m edite pwofil mwen. Lè m klike sou li, w ap wè pwofil la la men ni. Li di m kounye a, mwen ka mete yon foto. Li di, men kòman foto a dwe ye. Mezanmi. Mezanmi, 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 mezanmi. Men kòman foto a dwe ye, men konbyen piksèl foto a, li pa dwe twò laj. Donk, kounye a la, m ap mete foto, m chwazi, m klike sou upload, update. Epi li m pral chache yon foto sou galeri m pa konnen kote li ye a pou m jwenn li. Oubyen m klike sou sa a. M panse se sa yo n ap ka fè yo paske li pa twò nesesè. Kounye a la, la m antre non. Mezanmi, wè pati sa a? Wè pati sa a, li vrèman enpòtan. Ni sa a, ni sa a. Paske fò mwen mete prenon m, fò m mete last name mwen paske m pa t mete l lè m t ap enskri a. La se username nan, m pa ka chanje sa. Poukisa m pa ka chanje l? Se paske lè m t ap kreye l la, m pa ka chanje username nan. Lè m t ap kreye l la, se li m te mete, m pa ka chanje l. Pou m konekte, se li pou m mete nan espas username nan. Mwen ka mete telefòn mwen la. Mwen ka mete telefòn mwen la, nan espas la, e okipasyon mwen, ou konprann, enfòmasyon sou ou, ou ka mete tout nèt. Men, tankou la, bio, ok, enfòmasyon sou rezo sosyo yo, ou mete si w gen website ou mete l, ok, si w gen yon website, m ap montre nou la, si toutfwa ou gen yon website, la, ou ka mete l, si w genyen GitHub, ou gen Facebook, ou mete tout nèt, ok? Se trè senp. Sa k pi enpòtan, apre sa lè w fini, ou klike sou update. M p ap fè sa. M ap moute. M ap klike sou menm ti bouton sa ankò. M prale sou Enroll Courses. M klike sou Enroll Courses, sa se kou ke m enskri yo. Èske m gen kou ke m enskri? M pa ko konnen. M ap gade, wè la, m pa gen pyès kou ke m enskri. Mwen pa gen pyès kou ke m enskri. Ebyen, mwen menm, sou platfòm nan, piske ou gentan kreye yon kont, ou ka kontakte m, ou di, teacher, m kreye yon kont, wi, e m bezwen peye, oubyen, e m ap fè transfè pou ou pou ke m peye pou m swiv klas la. Ou pa bezwen kat de kredi, si toutfwa ou pa genyen. Ebyen, ou fin kreye kont ou, ok, m di, teacher, ok, pa gen pwoblèm. M al sou platfòm nan la, m al montre nou, nou p ap ka wè sa, non. M prale, epi mwen menm, m pral fè nou wè kote ki make Enroll Courses la, nou wè 1 parèt ladann pou m montre nou m ajoute nou nan yon kou. M pral ajoute kont ke m te kreye a la, oubyen etidyan an kontakte m, li di m, teacher m ap pran klas la wi, ebyen mete m nan kou a, ajoute m, m peye, m konfime pèman an, epi m pral ajoute w nan klas la manyèlman. Ann swiv. M pral fè sa la sou òdinatè mwen la. Paske m sou telefòn nan avèk nou. M pral ajoute nou, m pral ajoute etidyan an sou platfòm nan. M te rele l Aidemi 2 pou l monte sou platfòm nan la. M ap tann li, m ap chèche li. Li monte a tout email la. M ap ajoute l nan kou sa. Ok. Pow! M ajoute l nan kou a. Ok, tann mwen. Pow, ok. M ajoute l sou platfòm nan. Nou pral fè yon ti refresh. Pou nou gade, pou nou wè, anba sa a la, sa k pase. M ap refresh paj la. M ap pran desann, glise l desann. Nou pral wè sa k pral fèt la. Ok. Men ni. Ah, kou a monte ladan, sa vle di ke mwen gen aksè pou m swiv kou a. Kounye a la, mwen ka vanse. Enben, se trè senp. Ou gen aksè, ou peye, kounye a ou peye kou la. Dakò? Ou peye kou. Sa menm, m peye kou a. W ap di, ah, zanmi, m peye kou a. Retire w nan, retire w la pou mwen, silvouplè. M peye. M peye. Retire kò w la. M peye. Ok, m peye manyèlman. M pa peye ak kat de kredi. Kounye a la, sa m fè, m sèlman klike sou kou a. Trè senp. Pow! Ah! La, m nan mond reyèl la la, dakò? M nan mond reyèl la la. A di m gentan wè kou a. Tout sa w wè ki te gen kle p ap gen kle ankò. Eyo. Oh, ala bèl bagay, hein? Ala bèl bagay, hein? Waw! Jodi a konbyen? Jodi a 3 avril. Se li m ap fè demonstrasyon aprè. Di, oh, ou enskri nan kou a 3 avril, wi. Ok? E si w fin kou a la, w ap fini la, w ap klike sou Complete All Lessons, epi w ap jwenn sètifika w. Ou pa t rete tann, wi. Tout bagay byen fèt, wi. Ok? Epi w gade la, ou di, ok, ok, men kou yo, wi, men yo, men yo, men yo, tout sa ki te gen kle yo, tout sòti nèt. Èske enfòmasyon, oh, gade bagay serye, mesye, ti afè, mesye, gade, gade, gade. Men ni, tout sa ki te gen kle yo, m gen aksè avè yo nèt. Waw, gade, gade, m p ap li yo non, fò nou peye kou a. Ok, m nan premye a, ok, m pral li premye a. M ka klike sou Start Learning. Depi m klike sou Start Learning, l ap voye m sou premye leson an. Ok. La, ou ka poze pwofesè yon kesyon, yon deba, ou poze yon kesyon la, lè w poze l kesyon an, mwen m ap wè l sou platfòm nan, lè m moute la, m ap di, oh, etidyan voye yon kesyon, fò m al reponn li. Ok? La, ok, la m monte, m klike sou Start Learning. Start Learning. Ok. Lè nan Start Learning nan, li di m men leson an, m tande l. M play. Ok, m klike sou play la. Yon ti pasyans. M klike sou play. N ap tann pou n wè. Ok, m klike sou play la. Ok, li pa play pou mwen. Swiv, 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 swiv byen. Ok, l ap play la, ou pa ka tande. Ok, m pa gen aksè pou ke w kapab tande sa. Lè w fini, w ap gade anba a, li di attachment. Attachment la se PDF ke m mete oubyen foto ke m mete pou ke ou menm ou kapab gen yo sou telefòn ou, ou wè rezime kou a. La a se join the conversation. Ou ka gen konvèsasyon an, ou klike la a, ou tape. Ou ekri, ou pa bezwen di de kou a, de leson an, ou tape la. M ap jwenn li dirèk. Epi ou di submit. Ou fin voye submit la, ebyen ou fini. Lè ou fin di submit, se sa w di a la a, kòmantè w te ekri a la a, ki ke w voye ale. Kòmantè w te ekri a la a, ke w voye ale. Epi la a, lè m fini, m ap pran dezyèm leson an, m klike, m ka klike sou next, oubyen m moute sou paj la, m moute, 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 m klike sou dezyèm leson an. M al sou dezyèm leson an. Ban m al pran, ban m klike sou next la pito pou m montre nou. Klike sou next. Klike sou next la. Ok, next. Mwen wè l la, mwen wè l la. Next. Next la, li ban dezyèm leson an. Mwen gen de bouton. Mwen gen youn ki make previous, mwen gen youn ki make next. Si m ap pran twazyèm leson an, m klike sou next. Si m ap tounen nan premye leson an, m klike sou sa a. M klike sou preview. Ok. Ann ta di, m ap klike sou premye leson an. M pral montre nou yon bagay. M ap klike sou premye leson an. Ok. Ebyen, lè n ap gade la a, swiv byen. Lè m fin swiv kou a, m konprann tout bagay. Ebyen, men sa m bezwen montre nou an. Mark as complete. Se make kòm konplete m fini. Ebyen, m pral konplete l. M konplete leson an, m klike sou li, m klike, m di mark as complete. M fin gade l wi. M konprann li wi. M klike sou, li pral ban m dezyèm nan, li pral li dezyèm nan ban mwen. Dezyèm leson an. Men ni. Kounye a la, swiv byen, n ap fè yon ti monte. Li gentan nan dezyèm leson avè nou la, m ap fè yon ti monte. Men, silabis la, wè tablo a, swiv byen. Men tablo a, men kontni an, men leson 1 an. Leson 1 an, swiv byen wi. M ap monte. Leson 1 an, li konplete. M fini avè l. Ok, m klike sou leson 1 an. Ok. M fini avè l. Ebyen, m pral nan leson 2 a. M klike sou leson 2 a. M ka klike la a. M ka klike swa sou next. Swa sou next, jan m te di nou talè a. Oubyen m klike sou leson 2. Klike sou leson 2. Ann ta di kounye a, m p ap klike sou next la, m ap klike sou leson 3. Leson 3. M klike sou li. L ap li leson 3 pou mwen. Men konbyen minit leson 3 a ye. Men leson 3 a. Pandan m nan leson 3 a, m pral pou leson 4. Jiskaske m fini. Men ann ta di ke, wè la, sa inite yo. Nan sa a, si m ap poze yon kesyon, m ap poze yon kesyon de kou a, ou ka rete nan grenn kou sa a la ou poze kesyon an, oubyen w ale nan Q, Browse Q and A. Browse Q and A, se kesyon repons. Ebyen, kesyon repons la la, ou klike sou Ask a new question, ou poze pwofesè a yon kesyon. Pwofesè a ap reponn ou, apre yon ti tan pwofesè a ap reponn ou. Ok? Se trè senp. Se trè senp, m ap monte ankò. M bezwen tounen nèt. Chak leson m fin fè, fò m klike sou Mark as complete. Fò m klike sou li. M fin konprann leson an. Mwen fin konprann leson an. Se trè senp. Ok, li ban m katriyèm leson. Men, lè w fin pran tout leson yo, gen devwa pou w fè, mezanmi. Se vre? W a voye devwa ale, gen pwen wi, tout bagay ap kontwole. Si w pa vin wè li, men ni. Ou gen 30 minit devan w pou fè, pou reponn tout kesyon sou sa w sot aprann nan. Ou gen assignment, ou gen devwa. Gen kesyon se kesyon repons. Ou gen, la, si n ap swiv byen, si n ap swiv byen la, men ni. Sa a, m fè l pi byen, an fè bagay la byen, men. Fè bagay la byen, monchè. Mesye Kenny, fò fè bagay la byen, wi, gason. Ok. La, se devwa. Ou ka nan gwoup, gwoup nou ap voye devwa bay pwofesè a korije. Fò m korije devwa a, si w pa fè pwen. Mezanmi, a chak sa w fin fè, w ap gen yon imel k ap vin jwenn ou, k ap di w, pwofesè a gentan korije devwa a, wi. Men konbyen pwen w fè. Si w gen yon feedback l ap ba w, l ap ba w feedback, l ap di w, men sa w pa fè ki bon, korije sa. Oubyen li ka menm fè w refè devwa a bay. M ka menm fè w refè devwa a ban mwen paske m pa satisfè. Ok? Donk, gen yon esè, gen kantite esè ke m ba w. W ap wè l lè w moute tou, w ap wè l. M p ap moutre nou la paske fò nou peye kou a. Fò nou ede m, wè. Ayisyen nou ye mezanmi, fòk nou ede Ayisyen k ap fèt, k ap fè yon efò. Paske menm lòt pwofesè ke nou pa met sou platfòm nan, yo prale gen konsa tou. M pral ba yo training pou yo fè l konsa tou. Dakò? E m ap fè back, m klike sou ti flèch sa a. M pa montre nou. M pa si m ta gentan montre nou. M si l ap gentan fè back. An m gade pou m wè. Yeah, m klike sou sa a. Ok, m klike sou li. W ap swiv byen. M ap klike sou li. M klike sou angle, angle m toupatou anlè. E, ah, sorry. M klike sou, paske m sou Udemy. M klike sou aprann pale angle, l tounen. Ebyen m klike sou la anlè a la, meni an. M klike sou meni an, swiv byen wi, swiv byen. Pran san nou pou nou gade, pou nou gade videyo, n ap swiv klas la avèk mwen. Pa sèlman anglè, fransè, tout sa nou pral swiv yo la, pwofesè pral avè nou yo. Swiv byen. M klike sou li. Ok, li voye m sou my account. Kounye a la, m fin eksplike nou tout sa pou n fè. Ban m montre nou kòman pou n dekonekte. M klike sou li. Non, avan sa tou, m ap montre nou kòman pou n chanje password la. Ok. Ok. M prale la. M pral sou sa a. M klike sou, ok. M pral gade kote yo di m chanje password la. My account. M pral gade kote yo di m chanje pa, ok. Pou m chanje password la, li ta, m ta dwe jwenn li nan edit profile, oubyen security, ok, se nan security m dwe jwenn li, ann ale. M dwe jwenn li nan sa a, paske se sekirite, m dwe jwenn li nan sa a, ok? Ann gade. M klike sou security, ok? Si byen, ok, m moute, ok, la, kote m t ap fè tout sa yo la. Ok, èske m wè l la? Non, m pa wè l la. Si m pa wè l la, m ap gade la ankò. Ok, m ap jwenn li nan My Profile. M prale la, m gade jwenn li nan My Profile. An swiv li la, pwofil mwen. M pral verifye ankò pou m wè. M prale nan My Profile pou m chanje mo de passe la. Ok, men ni, men ni, men ni, ok, li ban enfòmasyon de mwen menm. E mwen anrejistre jodi a, a tèl lè, tèl lè. E men kòd la, men email mwen, men enfòmasyon de mwen menm. Non, jiska mentnan m poko wè l. Mwen poko wè l. Li la wi, li la. Fò m gade kote l ye. pou ke m ka montre nou. Ban m ale nan dashboard la pou mwen. Kòman sa ye? Oubyen account, yeah, account details. Ok, ann al nan account details la pito. Account details. Sou kont la. Ok. Ok, men account details la, gen non, last name mwen, si m te gentan chanje m t ap wè ou la. Li di la pou m chanje, men ni, men ni mezanmi, men ni, m poko wè li. N ap wè tout kazye sa a nèt. Tout kazye sa a nèt, men ni. Montre nou la menm. Tout kazye sa a nèt. Montre nou la. Men, yon moun pa ka chanje password la konsa, konsa, si w pa t konnen l. Li di pou current password, ok? Li di leave blank to leave unchanged. Si m ap kite l tou blan, si m p ap chanje password la. Enben, piske m te gentan genyen l, m te gentan kopye l, m ap fè menm bagay la la a, nan espas sa a, m peze dwèt mwen, e m di paste. Paske m te gentan genyen l depi talè a, m pa t ko retire l, m pa t ko kopye anyen ankò. Kounye a li di pou m mete yon nouvo password. M ap mete, pa egzanp, m ap mete yon password avè nou. E, m mete yon password ki gen chif, ki gen lèt konbinezon. M pa konnen, m ap mete password mwen. M mete yon password pou m montre nou. M mete yon pi bagay, m kopye li. Swiv byen. Kopye m bezwen, m pa bezwen paste. Kot kopye a ye la, Bondye? M select all. Oh, m pa jwenn kopye a la, non. Ok, bon, mete yon bagay pou m ke m konnen. Ok. Mete yon bagay. Mete, wè la, anba, si n ap swiv, si n ap swiv, li di weak, li fèb. Ann mete Duke, yon egzanp, wi. Mete John. Pou m ka wè sa m fè a, m klike sou ikon sa a. Mete John 1, 10, John 10, pa egzanp. E mete pousantaj. Pa egzanp, wi, m ap mete yon kòd. Sa. Mete, m ap mete toujou. Ok, li di m medium la. Ok. Fò m ka ekri l yon kote. Paske ti aske ou ekri password la. M ap ekri l paske m ka bliye l. Paske nou p ap fè vye kou la menm. M ekri John, se J majiskil. Jan l ye a pou ekri l. O, H, N, 10, e pousantaj, m ekri 89, m ekri G, m ekri H. Ok, kounye a m pral ekri l menm jan ankò. Anba a. Ann swiv. M depoze sa ke m te ekri l la. M vle nou konprann tout bagay. Ok, m ekri l menm jan an, m se te J majiskil. E m te ekri ankò John. M pral montre nou email yo aprè. 10, e m te mete pousantaj. Sa m te mete la, m te pousantaj. Pousantaj. Epi m mete 89. Epi m te mete G H. G H. Epi m di change e save changes. M klike sou li. Tann mwen, ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv. Ok. Oh no. Li di first name is required. Ok, pou m chanje l. A di, m pa ka chanje l konsa. Fòk mwen mete non m, Duquesne. Ok, fòk mwen mete Duquesne. Gon moun k ap rele mwen, m ap voye l ale. Fòk mwen mete Duquesne. M voye moun nan ale. Ok, mwen pèdi. Alò, trè senp, m ap tounen sou li. Li trè senp, n ap mete non an. N ap mete non an, n ap wè l. Ke m gentan soti sou li. Li mande fòm nan, fòm rebay li ankò. Ok, nou mete an sou fòm abitye a sistèm nan. Bagay trè senp. Ok, my account. E m klike sou li, m ale nan my account la. Donk, se konsa, se konsa, m pral montre nou kounye a kòman, sou paj la, nou pral sou menm paj la. Ok, l ap mande pou m login, paske depi w dekonekte sou platfòm sa a, fò w rekonekte. M pa konn kòman l pral ye aprè, e ann gade. M prale sou email yo, m pral gade email la. Email m te genyen an, m te konekte a, m te kreye kont la, m pral gade ki mesaj yo voye ban mwen. Ann swiv, nou pral gade ki mesaj yo voye ban mwen. M gade mesaj m te gen avan. Ann swiv. Ann swiv. N ap refresh paj la. Ok. Non, kounye a, m ta gen mesaj, m ta dwe genyen password la pou m chanje, piske m pa chanje, m pa jwenn mesaj. M pa jwenn mesaj. Ok. M pa jwenn mesaj. Ok, men verifye email la tanzantan pou konnen ke ki mesaj yo voye ba ou, kisa yo di ou. W ap wè Duquesne, li ka gen lòt non, m ka chanje l aprè, ki bay mesaj la. E tout sa m fè, mezanmi, m pran san m pou m fè yo. Ok, m pran san m pou m fè yo pou nou. M ba nou eksplikasyon. Ok, m raple nou ankò, se trè senp pou peye kou a. Trè senp, trè senp. Pran san w pou peye li. Kou w renmen an, peye l. Ok, mwen m trè open, nou ka pale avèk mwen, kontakte m nan nimewo telefòn mwen pou ke nou pale sou WhatsApp nòmalman. E pa bliye tou, ale sou Facebook, ale sou YouTube la. Ale paske se la videyo pral ye. Gen anpil, pa gen moun ki pral di, teacher, èske m ap toujou fè videyo? W ap toujou jwenn videyo. Paske kou sa se yon kou peyan, w ap swivi youn apre lòt, leson apre leson. N ap wè se bèl bagay, bèl bagay. Donk, guys, se konsa, se konsa, se konsa. Si tout fwa ke nou ekri mwen, nou pa jwenn mwen, pasyante paske mesaj yo ap monte anpil. Jan m di nou an, nou monte sou, nou chèche motè de rechèch la, chèche Aidemy, men nou ki sou Google ekri aidemy.org, aidemy.org. Se te yon plezi jodi a pou ke m te pale avèk nou, pou m te eksplike nou kòman ke nou kapab itilize platfòm Aidemy an. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, Facebook, YouTube, tout moun kote w ap swiv nou, sa fè plezi. Alò, m prezante l pou nou konsa, pou ke nou te ka gen yon ide sou kòman ou kapab peye oubyen achte yon kou pou ankouraje Ayisyen parèy ou kontinye travay. Ok, kontinye travay. Mèsi anpil, se te yon plezi pou n te la. M panse ke n ap wè pou yon lòt videyo ankò. Mèsi anpil, lanmou pou nou. Bye bye.